Poukisa pwodui sa bon? Èske li efikas vrèman, guys? Ou ta renmen konnen plis de pwodui sa? Pou ou menm ki te mande m pale de Hemohim, ebyen m pral pale de pwodui sa. Ki kote ou ka jwenn li achte, kòman ou ka pran l, ki maladi l trete, ki kote l sòti, m pral eksplike w tout. Bonjou, non pa mwen se Nurse Cadeau. Pa bliye pataje videyo sa avèk yon lòt moun, guys. Pa kenbe videyo an pou kont ou. Gen anpil moun k ap soufri. Gen yon pakèt moun ki lakay yo, guys. Mwen menm, lè m t ap travay nan kominote kòm yon nurse, m te kapab di nou kantite moun ki malad, ki lakay yo, k ap soufri. Pataje videyo sa pou yon lòt moun ka jwenn li. Pa bliye abòne, kite comment ou anba videyo an, epi like, guys. Nou pral kòmanse. Pwodui Hemohim sa, guys, li soti an Kore di Sid. Se Koreyen ki fè li. Poukisa menm pwodui sa te fèt, m pral eksplike w, e a kisa pwodui sa li konpoze. Pwodui sa li fèt avèk 3 eleman. Li fèt ansanm avèk sa ke yo rele Angelica, li fèt avèk yon lòt ki rele Paeonia, epi avèk officinal. Sa se avèk 3 bagay sa yo ke yo fè pwodui sa. Ki konpayi ki fè l? Se Atomy. Sa ka rive ou kapab wè gen lòt kote y ap vann li ke nasyon moun chinwaz yo, yo fè li, y ap vann li, li pa bon, sipleman an, gen moun ki pran l, li ba yo dyare, li voye yo lopital, pakèt lòt maladi, li pa trete moun yo. Nou konn chinwa li menm kopye tout bagay. Ok? E sa k fè lè w ap achte l tou, si moun nan pa manm Atomy, pa achte l nan men moun nan. Paske gen yon pakèt fake ladan yo ba ou yo a nenpòt pri. Mwen menm tankou mwen genyen l nan website mwen, si w bezwen achte l, ou kapab achte li. E website lan se careforallkadou.com. Careforallkadou.com ou ka achte l. Ou di mwens, ou ka rele m nan 941 290 07 45, mwen ka plase order a pou ou, guys. Ebyen, pwodui sa yo te deside fè l, se paske te gen anpil syantifik koreyen ki t ap mouri lòt bò a nan maladi kansè. Ok? Men avan yo te ba yo pwodui sa pou moun te pran l, yo te eseye l dabò sou rat. Kèlkeswa nenpòt pwodui ki pral soti, moun yo toujou itilize l sou bèt. Tankou ensilin, ou wè moun ki fè dyabèt ap pran, yo te eseye ensilin sou bèt avan ke yo bay moun li. Se toujou konsa, guys. Nenpòt bagay, li mèt se yon medikaman k ap sòti, yo toujou eseye l pou yo gade efè ke l ap fè sou bèt, epi yo vin bay moun li. Ebyen, yo te eseye l sou rat ki te gen maladi kansè, yo te gade nan mwen d'une semaine kòman pwodui sa li te vin fè selil kansè sa te vin piti, li te redui li. Epi yo vin bay moun te kòmanse pran l. Li te soti premyèman Ozetazini an 2010. Apre sa, 2011, Kanada te vin apwouve l tou nan depatman FDA, se Food depatman. Epi Etazini te apwouve l tou, USDA te apwouve l tou. Depi lè sa, pwodui sa kòmanse ap vann ni Etazini ni Kanada, epi kòmanse trete anpil moun, epi atravè lemond, gen anpil kote ki genyen la, Meksik, Brezil, Ostrali, anpil kote genyen sipleman sa, y ap vann sipleman sa, guys. Lòt bagay ankò, sipleman sa fè, si w se yon moun ou fè dyabèt, ou fè maladi tansyon, ou gen pwoblèm sistèm iminitè ou vrèman fèb, li boost sistèm iminitè ou, ok? Gen moun nenpòt ti van frèt moun nan pran, moun nan tonbe touse, moun sa gentan malad, moun sa pa kapab respire, ou konprann sa m di w? E souf moun nan kout, li se yon bon prevansyon pou stroke, li se yon bon prevansyon pou heart attack, kolestewòl, se yon bon sipleman, li bon pou tout, pou tout, guys, enfeksyon irinè, enfeksyon respiratwa, li bon pou tout, pwoblèm lestoma, li bon pou tout maladi, fibwòm, li shrink fibwòm nan, apre sa, li pete fibwòm nan, li mete l deyò. Ok? Gen kèk videyo ke mwen poste sou paj mwen an la, so nou kapab gade yo. Pou nou kapab wè temwanyaj anpil moun, moun ki te fè dyabèt, moun ki te gen fibwòm, ou konprann, moun ki te fè kansè, yo tout sou paj YouTube mwen an. Ebyen, si m ta pran m eksplike de sipleman sa, videyo ap two long. So, m pap fè videyo a two long. Petèt on lè m kapab fè live, m ka envite nou nan live lan, guys. Sipleman sa ou dwe genyen l lakay ou, ou dwe genyen l bò tèt kabann ou, ou dwe genyen l toupatou anndan kay la. Se yon sipleman mwen gen yon zanmi m ki te fè yon sinizit, li di w rim nan lè l sot nan nen l menm odè li pa t ka pran. Ebyen li trete. Sipleman sa li trete li, guys. Meyè fason w kapab jwenn li, w ap jwenn li nan men m, ki se careforallkadou.com nan website lan. Ou ka achte ak kat kredi w, e ou ka achte ansanm avèk debit card ou, nenpòt kat ou kapab achte li an liy. Epi mwen menm m ap fè shipping nan pou ou, guys. USPS ou UPS ap pote l ba ou devan pòt lakay ou. Li vrèman bon, gen videyo lè w gade, pa kenbe videyo an pou kont ou, toujou voye l bay yon moun. Gen moun k ap soufri anpil, guys, jan ke m te di nou nan kòmansman videyo a. Nou konprann? Voye videyo sa bay yon lòt moun, pa bliye abòne, e di m, e pwochèn fwa, sou kisa nou ta renmen m pale, ok? So, kite li anba videyo sa. So, pran swen tèt nou, guys, sante avan tou. San sante, pa gen lavi. Si w pa an sante, ou p ap ka al travay, ou p ap ka fè anyen. Ebyen, an nou pran sipleman sa pou nou kapab fè prevansyon pou yon pakèt maladi, guys. An nou rete an sante, an nou fè prevansyon pou tout maladi yo, guys. M ap gen m pale sou lòt sipleman, but jodi a m te pale sou sa. Pa bliye abòne ansanm avèk YouTube channel sa, pataje avèk yon lòt moun, kite comment ou. Mwen renmen nou, guys. Mèsi dèske w te pran tout tan w te tande videyo sa, w te gade l. Bòn jounen, ke Bondye beni w. Bye bye. An nou rete an sante.